M lite twòp. M sakrifye m twòp pou m pa ka reyisi. M fè tout sa sosyete a mande m. M fè tout sa peyi a mande m. E jiska dat, jiska dat, m poko janm ka jwenn yon soulajman pou m di omwen m kòmanse. Non. Wè la, m santi m vle febli. M santi m ta bay vag. Ya bon, m ap bay vag. Melou konpè. Ki koze kremòl sa w ap pale la gason? Hein? M tande w ap pale de yon kesyon, w ap bay vag. Non, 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 Nelou. E pil moun sa yo kwè nan ou a? E pil jèn moun sa yo ki konte sou ou, k ap swiv ou a, tonton? Non, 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 non. Non, non. Gade. W ap pran frap, w ap tonbe, w ap leve, epi w ap kontinye. E se sa k ap bay anplè lè w reyisi. Wi, lè w reyisi kounye a la, moun yo pral di, bon, finalman, ewo m nan, se yon bon ewo. Paske li pa t jwenn tout bagay fasil, men li te lite jiskaske l arive jwenn rezilta. Non, non. Ou gen moun k ap swiv ou sou Facebook, ou gen moun k ap swiv ou sou TikTok, ou gen moun k ap swiv ou sou lòt bagay la, kòman, Instagram. Ou pa ka fè sa. Non, non. 20 fois sur le métier, remettez votre ouvrage. Polissez-le sans cesse et le repolissez. Gade. Anneau de fòs ak kouraj, ou tonbe w ap leve, e n ap avanse. A chak fwa ou anvi abandone, sonje rezon ki te fè w kòmanse. Nòmalman, m panse se sa ke ou menm k ap gad videyo sa ou bezwen. Ou bezwen sèl grenn moun ki kwè nan ou a. Ou bezwen grenn moun ki ap gen pou remonte moral ou ankò lè sa ba. Ya. Ou bezwen sa pou kapab chanje sitiyasyon sa ke nou ladan l lan. Never give up.